Bonjour guys, so kòman nou ye? M espere nou an plèn fòm. Jodi a la m fè yon ti pase ke pou m di nou m fè twòp videyo avèk volonte pa m. M ta renmen kounya pou nan fanatik mwen yo, paske m gen tout moun k ap swiv mwen sou paj mwen an, m gen moun ki kretyen, m gen moun ki al legliz, m gen moun ki pa ale ditou, m gen moun ki nan mond lan. So, jodi a mwen chwazi pou m pase mande nou a nou menm kounya. Èske nou pa ta renmen pou m ta fè yon show, pou m ta envite de, kòman m ta di sa, de pastè, sè legliz, dam misyonè, tou sa, kòmsi moun ki yon ti jan gen level nan bagay mond evanjelik lan, pou aprann nou plis de bagay ke nou ta renmen konnen. Paske m p ap ba nou manti jodi a. Depi m nan Brezil, m kwè jodi a fè m, ok, m prèske gen 5 an. Nan yon ti bat zye konsa, m pral gen 5 an nan Brezil. Pou moun ki pa t konnen yo, so e la m ap viv. M toujou al legliz chak dimanch. Chak dimanch, m toujou ale regilyèman. Nou konnen jodi dimanch sa a ki 24 janvye a, m resi jwenn yon prèch. Non, sa fè dezyèm fwa. M jwenn yon prèch kòmsi ki antre anndan m, kòmsi m santi pastè a preche. Sa vin eksite m ke m ta anvi fè l yon envitasyon. Byen ke m konnen gen moun k ap gade videyo a ki p ap enterese avè l, paske gen moun, depi yo tande pale de Bondye, tout plim sou do yo kanpe. Gen moun tou, e pa paske yo deyò a, yo pa ta renmen kòmsi pou kèk moun ta, lòt moun ta ansenye yo de lapawòl. Aprè prèch pastè a vin fè m nan, paske l pale yon pakèt, pakèt, pakèt bèl bagay, ke m pa ka vin dechifre pou nou la, paske m p ap ba nou manti, li bay yon pakèt referans biblik, ke si m ta chwazi di konsa, m ap vin ba nou ti kal de sa l t ap di a, fòk m ta bay yo, paske m pa ka bay manti sou Bondye. Èske n konprann? So, e de se fè, n ap di m, èske nou dakò pou m ta fè l yon ti apwòch, kòmsi pou m ta envite l epi vin ba nou, l ap bon pou nou tou. L ap bon pou nou tou. M panse l ap bon pou nou tou, nou t ap trè, trè, trè anvi e renmen tande. E sa ki nan tèt mwen tou, m gen anvi pou m ta, bon, m pa rele sa konkou non, paske m p ap mele moun yo, m p ap mete moun yo nan zen, m p ap mete moun yo anfas. Men m ta renmen kòmsi pou ta gen de deba, kòmsi m ta envite tèl pastè ansanm avèk tèl pastè, epi sou yon platfòm, epi pou m ta fè yon entèvyou ansanm avè yo biblikman. Nou konnen lè m pale de biblik, e li gen rapò avèk Bib, ya. Bon, kòmsi yon etid biblik pou ansenye nou lapawòl. Paske se pa tout jounen pou m vin la, m vin pale nou de chouchoun, epi de lòt bagay yo, non. Dèfwa tou fò nou tande lapawòl. Paske m p ap ba nou manti, sa fè dezyèm fwa depi m pral legliz isit, m jwenn yon prèch ki rive sou mwen nan tèl pwen. So, m kite videyo sa pou nou di m, èske nou dakò, èske pou m ta fè pastè yo apwòch pou vin bay pawòl la la pou nou, paske l ap bon pou nou, l ap bon pou mwen, l ap bon pou nou tou. Lòt bagay ankò m t ap di, m panse sou chanèl mwen la, pa gen twòp moun ki vrèman, vrèman konnen kiyès ke m ye. M te anvi fè ti game sa ansanm avè nou. M fè videyo sa yon fason, kèlkeswa moun li ta ye a, ou vle poze m kèlkeswa kesyon an, aprè videyo sa ou ka kite kesyon an anba videyo a, epi nan next videyo m pral gen pou m fè, m ap reponn avèk tout kesyon ke nou poze. Kèlkeswa sa, m pa fè eksepsyon non, kèlkeswa sa ki vin nan tèt ou, sa w ta anvi konnen de mwen, sa w ta renmen konnen de mwen, ou mèt kite yon kòmantè, e mande kiyès ki Queenie J, kiyès ki Judou a, epi m ap detaye pou nou kiyès m ye de A a Z. Sa pral depan de kesyon nou poze m yo, bon. Sèlman pa vin joure m. M pa mande nou pou nou vin joure m, vin di betiz. Men kèlkeswa sa w pa t konnen de mwen, ou ta anvi konnen de mwen, videyo sa, m fè plas avè nou kounya. Nou a lonè pou nou poze kèlkeswa kesyon nou vle, kèlkeswa sa nou ta anvi konnen de mwen. M ba nou plas la kounya pou nou fè sa, paske m te prevwa fè videyo sa kèk tan, men sof ke m t ap plede bliye, plede bliye jodi a la, e m te twouve l nesesè pou m te fè l. So, jan m di nou an, n ap di m èske nou dakò pou m ta fè pastè a apwòch, pou l ta vin detaye pou nou, paske nou pa ka rete nan mond lan sèlman, pawòl Bondye a bon pou nou tande, paske prèch la te vrèman, vrèman, vrèman touchan. Vrèman bon, vrèman dous nan zòrèy mwen. M tèlman santi m te jwenn nan prèch la, m santi fò legliz la ta fèt tout, tout, tout jounen an. Sof ke sa ki te epate m, e pa paske m vin fè jouda la non timoun, m pa vin fè jouda. Men, sa ki te yon ti jan etone m nan bagay lan, paske m pa imajine pou yon pastè pote yon prèch ke m wè l te pote jodi a. Paske se tout moun nèt lè legliz la lage a k ap di yo jwenn, sa k ap di yo, yo t ap regrèt si yo pa t vin legliz la. Mwen menm tou, m se premye moun ki t ap regrèt si m pa t al legliz jodi a. Paske, m p ap ba nou manti, prèch la rive sou mwen e m pran, m ramase. E sa ki etone m nan istwa lan, pou m wè yon pastè pote yon tèl prèch parèy, epi pou gen de sè, frè legliz, epi kèk lòt moun. Kòmsi m panse, pou mwen menm, pase mwen menm kòmsi ki pa, m pa kretyèn, like, lè m di m pa kretyèn, m pa batize, m pa bwè lasèn, men sonje nan tout videyo m yo, nan prèske tout alò, m toujou di ke m leve nan yon fanmi kretyèn. Sa vle di, m jwenn manman m ansanm avèk papa m legliz, yo fè nou andedan legliz epi nou leve legliz. Sa vle di kèlkeswa stil nou ta wè m pran, bon m konnen nou renmen trè jije moun pou zong y ap mete, pou tatouaj ke m fè, pou tatouaj ke m fè, pou tatouaj ke m fè. Pou vye cheve blanch m ap mete, pou pil twa tou, ok. Like, m konnen nou renmen jije moun pou sa. Bon, kèlkeswa stil sa nou ta wè m pran, sa pa anpeche ke m fèt legliz. E pou moun ki pat konn sa ki ka gade stil mwen, jan m konpòte m pral di, oh, moun nan fèt legliz al legliz epi stil sa l genyen. Wi, m ka toujou chwazi pran stil sa avèk letan si m ka rejwenn mwen. M rejwenn mwen, m repran fòm kò m legliz. Men, sa pa anpeche m fèt legliz. Ya, pou m retounen sou sa m t ap di a. Ya, sa etone m anpil pou m wè yon prèch konsa, kòmsi de moun ki batize, k ap bwè lasèn, kòmsi ki sanntifye yo andedan legliz la, pou m pa wè de moun k ap ranpli avèk mesaj sa pastè a pote a. Paske mwen menm, jan m di nou an, malgre nou wè m jan m ye a, prèch la tèlman rive sou mwen, m sèlman santi sanm ap mache, sanm ap mache, sanm ap mache. E kòmsi m ta di w, si m se yon moun ki te gen Sentespri anndan m, ki ta anvi ranpli, epi avèk mon grand étonnement, lè m ap gade moun yo, kòmsi m ta swadizan di kretyen, kretyèn andedan legliz la, m wè yo rete sen e sof, menm amèn yo pa di. Bon, e pa tripotay m vin fè, paske fò m bay verite a jan l ye a. So, m panse t ap gen de moun k ap ranpli, kòm ou pa t ap ka sipòte anndan legliz la. Tèlman legliz la t ap cho, paske si tout moun ap di prèch la rive sou yo konsa, e premye prèch yo jwenn, se di se da, e pa sèl mwen menm ki di sa, m jwenn plizyè moun ki di menm bagay la. Depi yo vin Brezil, yo pral legliz, e premye prèch ki rive sou yo konsa. Mwen sa fè dezyèm prèch mwen pou de pastè diferan. Prèch yo te vrèman, vrèman, vrèman rive sou mwen. Men, bon, sa te etone m kanmenm, m wè moun yo pa t ranpli, yo pa t ap di amèn, yo pa t met legliz lan cho. Bon, sa se tout moun, yo toujou di sa, paske m pa di, pa bliye m di nou m legliz toutan. Moun nan pa t oblije ap ranpli pou fè santi prèch la te travèse l. Moun nan gen dwa te rete byen senp epitou li t ap ranpli andedan l, li t ap kòmsi l te nan kontak ansanm avèk Sentespri malgre l pa fè soti de bri. Ok, jan m di a m p ap fè videyo a twò long e jan m di nou an e n ap di m èske nou dakò nan videyo anba, n ap kite yon kòmantè pou mwen pou nou di m èske nou dakò pou m te ka ale kote pastè an pou l te ka vini. M ta renmen prèch li te bay jodi a, lè m ap gen pou m ta envite l la pou l ta vini a menm sijè an pou l vin debat pou nou. Epi nou menm tou, jan m di a, nou ka poze m nenpòt ki kesyon ke nou vle. M ap tann nou e san jouman pa ladan l, san nou pa derespekte m, kèlkeswa sa nou ta anvi konnen de mwen, nou ka poze m kesyon. Dakò. Mèsi, bon dimanch, se te avèk nou Queenie J, Judou César. Pa ezite abòne avèk chanèl YouTube mwen an pou plis e pi bèl videyo. Dakò.